Hello guys, se Derlo ki antre lakay ou avèk nouvèl videyo sa. Mwen fè videyo sa spesyalman pou frè Luckson Zòn pa fè moun. Ou menm ki tonbe sou videyo sa, silvouplè pataje l otan de fwa ke ou kapab pou frè Luckson kapab jwenn mesaj ke m voye pou li nan videyo sa. Pa bliye si ke ou nouvo sou chèn sa, abòne, men sonje tou lè ke ou fin abòne, ti klòch notifikasyon an, w ap klike sou li, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout, se youn nan meyè fason ke ou kapab notifye chak fwa gen yon videyo ki poste sou chèn sa. Frè Luckson, zòn pa fè moun, silvouplè, tande m avèk anpil atansyon. Ban m kèk minit nan tan w pou w tande kisa m pral di w nan videyo sa. Silvouplè frè Luckson cheri doudou papa mon ami mon frère. Men sa m te vle di w nan videyo sa. Yon sèvis ke w ap rann mwen, yon sèvis ke w ap rann peyi a, yon sèvis ke w ap rann nasyon an silvouplè. Se pa lajan mwen bezwen nan men w, se pa anyen ke m bezwen nan men w. Men sa m bezwen frè Luckson silvouplè, sa w ap fè pou mwen? Peyi sa vrèman kontan de travay w ap fè a. Travay w ap fè a li pa gen pri. Travay w ap fè a m pa wè gen lòt moun k ap fè l nan peyi Dayiti. Men frè Luckson, kite m di w sa. Timoun lari yo kontan wè w lè w sot nan lari. Anpil jèn gason ki nan lari a, yo kontan wè w lè w sot nan lari. Paske yo toujou konnen w ap pote kichòy pou yo oubyen lè ke w kwaze avèk yo nan lari, yo toujou gen yon espwa ke w ap retire yo nan lari, ou pral mete yo nan òfelina zòn pa fè moun nan. Jan peyi sa ap degrengole la, jan peyi sa prale la, jan peyi sa ap degrade tankou bòl kay vwazinaj, jan peyi sa ap defilfare, jan peyi sa ap fini pi mal de jou an jou, tanpri Frè Luckson, men sèvis la. Lè ou tande genyen manifestasyon, lè ou tande lari a cho, lè ke ou tande gen yon derapaj, silvouplè, si ke ou pa ka rete lakay ou, si ke se yon dife ou genyen pou sot nan lari, ou mèt achte 2 kòd, fè madanm ou mare ou byen sere pou pa soti. Paske travay w ap fè a se yon travay ki depase, ekstraòdinè. E si mechan li menm jwenn okazyon pou l elimine w, l ap veye yon moman opòten pou l etenn souf ou. Rezon an se paske li konnen ke timoun sa yo ke w ap retire nan lari a, se yo menm ke li menm li pral itilize demen si Dye ve pou fè frè w kriye, pou fè zanmi w, fanmi nou, pou fè nou tout kriye nan peyi a. Timoun sa k vin pa nan lari ankò, piske l nan òfelina, l ap vini yon òm de byen, l ap vini yon moun serye demen, kote ke sosyete a li menm l ap ka fè l konfyans, ebyen, ènmi sa, piske l konnen ke w ap retire timoun sa yo nan lari, li ka fè w mal. Tanpri frè Luckson, lè ou tande lari a cho, silvouplè, si ke ou santi pye ou cho, ou bezwen pran lari, achte 2 kòd. Fè madanm ou oubyen nenpòt moun nan fondasyon an mare 2 pye ou, mare 2 ponyèt ou pou chita yon kote pou rete lakay ou. Paske jou evenman sa a ki se 7 fevriye a, m te wè w nan lari nan gwoup yon pakèt timoun. Ou pa konnen kiyès ladan yo e genyen yon pakèt jèn gason. Ou pa konnen kiyès ladan yo ki ènmi w. Ou pa konnen kiyès tou ki zanmi w ladan yo. Wè y ap vin anbrase w, wè y ap vin makònen avè w. Wi, yo se timoun lari. Sa k pou di w si pa gen youn ladan yo ki soti nan kan ènmi an e ou konnen ou gen yon pakèt ènmi, travay sa ke w ap fè a vin kreye yon pakèt ènmi, men m konnen Bondye ap pwoteje w. Pandan ke li menm l ap pwoteje w la, men. Fòk ou ele tèt ou, fòk ou pwoteje tèt ou dabò. Tanpri, lè ke ou tande lari a cho, mon frè, rete lakay ou pou mwen, silvouplè. Chita yon kote, tann lari a frèt. E menm si lari a frèt, toujou pran lari a, pa janm sòti pou kont ou, pa janm ale nan zòn ke ou pa konnen. Lè yon moun rele w nan telefòn, li di w ke li anvi e voye tèl bagay pou yon timoun, l ap di w vin chèche l, moun sa, fòk ou fè anpil, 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 anpil pridans. Ebyen, se te mesaj ke m te vle bay frè Luckson. Tanpri, pataje l o maksimòm pou frè a kapab jwenn mesaj la. Mèsi bokou.